M tande w gon mesaj pou moun yo man, e m pap ba w manti mwen menm m ap fè w pale a moun yo, pale avè yo! Mesaj mwen pou tout moun jodi an, se pou m di nou pran vaksen, mete mas lè nou prale an piblik, respekte distans sosyal yo paske kowonaviris pa yon jwèt. Mwen menm, m fè egzèsis regilyèman. Mwen pa sòti. Menm nan ofis m pa ale, m travay lakay mwen. Ebyen, baze sou tout sa yo, mwen di m ap tann ajans ki la pou sa apwouve a 100 pou 100 vaksen an avan m te pran l. Paske m konnen mwen pa gen pyès maladi, or mwen fè check-up mwen prèske chak ane. M ka di m an sante. Byen ke lòt la di l, un être bien portant est une malade qui s'ignore. So, m ka di m an sante paske m toujou fè check-up mwen. Men malgre tou sa, m pran kowonaviris kanmenm. E m te ka mouri paske m ale lopital, m fè plis ke yon semèn. Aprè semèn nan, m retounen lakay mwen, m ap pran medikaman m, m alèji a medikaman yo, kote ke li vin fè yon efè negatif sou mwen, m te tankou yon moun k ap posede, ki te menm vle fou. M ap gen yon seri de reyaksyon dwòl nan kay la. Lè yo rele anbilans pou mwen, yo kouri ale avèk mwen. Ebyen, yo te risèt may mwen pandan plis ke 14 è dòlòj. So, se yon moun ki te mouri, ki te resisite. Donk, m pa ka kenbe sa pou mwen sèl, fò m vin di nou sa, paske m te gentan fè pneumonia. M pa t ka respire byen paske oksijèn mwen pa t ase. Se lè m ale lopital, se lè yo kouri avè m, yo kouri mete m nan oksijèn, kounye a m kapab gaye. Ale pran vaksen non, please, fè sa pou mwen paske kowonaviris pa yon jwèt. Please, please, guys, please! Se nòt sa m te vle ba nou, m ap retounen byento avèk The Novators Team pou yon seri de emisyon kote ke m pral pale ladann de pozitivite, de rekreyativite, kòmsi stil de vi. Ou ka milyonè san w pa gen pil kòb labank. Se bagay sa m ap pote. Timoun yo nan kay la se yon bann milyonè men dèfwa nou pa eksplwate talan yo. M pral ede nou eseye chèche talan lakay timoun nan, devlope l avè l, epi w ap wè avèk li l ka ede kominote kote l sòti, epi tou l ap ka ede tèt li pou l jwenn primòm vivere gay. Non mwen se Jules Fritz Thermidor ki te pote mesaj sa a nan non de Innovators Team. Guys, Kowonaviris pa yon jwèt. It real. Mèsi.